Manman Daline, se pa sa ki anba pye w, ou vin nan otèl pa vre? Ki bò ou ye la menm? Nan Nip ou ye la pa vre? Bon, ou wè ou menm, m ap resi tiye w Daline, ou menm avèk vye kòk zepon fè w la. Men papa, mwen avè w la, kiyès ki plis antò? Ey Daline, pa fout estige w avè m. Fwenk, an pasan, m defi w pale sa w wè a. Papa, pa di m malelve non. Men si w leve men w nan figi l ankò, m ap annik sot deyò a, m rele manman m e m ap mete w nan pwoblèm avè l jiskaske n divòse. Ou wè ou menm, w ap mouri fyèl kraze, tonnè boule m. Papa, m granmoun tande, m gen 18 lane. Ou menm ou sòti avèk yon moun ki pa madan marye w, poutan mwen menm sa mennaj mwen sòti. Ou wè Daline, se lib ou fout lib twòp wi, genlè je w pete, ou pa wè kijan grimas ou pa vle la fè w vin derespektan, wè, pou m pa nan travay la ankò. Chelda, ou tande, apati de demen m ap mete yon moun nan tèt bar la. Daline, fout pase w devan pou n ale, pase si m ret la ap tande w, m ka rache po bandjòl ou. Patron ou bliye m, menm kòb machin ou pa ban mwen non. Ok, ban m ba w kòb la. Ok ti grimas, men sa pa anpeche met bon kontwòl sou ou non. Papa tanpri, ann bliye jounen sa paske nou toulède antò. Mesye, pitit tig se tig vre. Jan Johnley te vakabon se konsa Johnny vakabon. Johnley mouri tou men l fè Wadlèn pèdi vi l twò lèd akoz vye eta l te ye a. Antouka, m pap kite ti Sèso detwi lavi youn tou non, se mwen se li. Grann, konbyen fwa m di w pa rele m ti Sèso? Sa, se te lè m te timoun, ou pa wè m vin gwo kounya? Mwen wè sa wi ti Sèso. A grann, e espre w fè wi. Antouka Johnny, priye Bondye pou m pa kwaze fanm serye ou gen nan vi w la tande, paske jou m kwaze l m ap devwale l kiyès ou. M pa vle sòti pou koupab ankò, paske si m pa t ap sere pou Johnley, pitit mwen, manman w Adlèn pa t ap janm mouri. A grann, tanpri, m pa anvi tande pale de istwa sa ankò. Men m pa pral rakonte w istwa non, m jis di w sa k ap pase lè m rankontre moun serye w la. Dan, kijan w ye? Byen patwon, e ou menm? Byen wi, apati de jodi a, se ou m ap rele patwon. Men kouman sa patwon? M pa konprann non. Dan, mwen bezwen konfye m e bay plis tan lakay mwen. M ap nome w an tèt bar la, jouktan m santi m prè pou m retounen pran travay la. Waw, mèsi anpil anpil wi patwon. Non, ou menm, mèsi anpil patwon, paske ou gen potansyèl pou travay la. Mwen pa gen mo pou m di w mèsi. Oke, pita lè n rankontre, m a ba w enstriksyon yo. Bonjou Ida, waw, ou te manke m amò. Ou menm tou Johnny, kijan w ye menm? Pa mal non, anfen, bandi yo resi lage w. Wi, aprè yon pil mizè, chak jou se pil piki y ap plede ban mwen. Dòmi s on traka. Antouka, tout sa yo sanble se akoz papa Daline wi. Wi, m tèlman di yo m pa gen anyen vre, yo pa vle tande anyen. Antouka, mèsi Bondye, m pa pran l pou granmèsi. Ou te byen pase ak Daline pitit? Di m non, ou te fini l nèt? M pa t gen chans pran anyen non Ida. Senyè, gad kijan m vin gache lavi m la pou yon fanm. A, m gentan pran yon safèt wi, men li te oblije fon ti kalme l paske nou te kenbe l tou avèk yon fanm. Ou wè Johnny, pa gen mawozo pase w. Mwen menm ki te panse w gaspiye Daline deja wi. Se pa mawozo non Ida, Se chans wi mwen pa genyen. Men yè la m al nan otèl avèk Darline, premye moun mwen kwaze, se papa l. Oh, li pa tire kou sou ou? Ah, m gentan pran yon saflèt wi, men li te oblije fon ti kalme l paske nou te kenbe l tou avèk yon fanm. Oh, sa twò fre. Sa rele match nul, ain't I? Antouka, m ap kontinye ede w, paske fò n fè Luc peye pou sa l fè n pase a. Darline ap peye pou li. Oui, c'est vrai. La logique formelle comprend en conséquence deux branches, la méthodologie et l'épistémologie. La méthodologie, étude des méthodes et procédés utilisés dans les diverses sciences, et l'épistémologie. Mèt pèmisyon, m vrèman gon ijans. Non elèv, dènye fwa m te ba w pèmisyon, ou te pran nenpòt 30 minit deyò. Yon bagay m bezwen al achte deyò lekòl la an ijans. Elèv, ou byen konnen, yon moun ki soti deyò lekòl la pandan gen kou, elèv sa ap tou deyò lekòl sa. Ou konn sa trè byen. Mesye, se ti diri jadinye sa wi ki te fè Lik depale a. Jouktan Dalounda vin tande l k ap pale epi l kite kay la. Bon, m sanwont wi, m pa dwe kwit manje sa nan kay sa ankò non, paske l ka kraze fwaye wi. Oh! Sa Daline gen la? Sanble se yon kriz kadyak wi. Oh! Maladi kè l la wi Dan. Bon mesye, Daline gen chans wi, sèl konprime sa ki te rete nan famasi a, ban m kouri pote l pou li. Lovens, dezòmè m ap mete w deyò nan etablisman paske ou vyole règ lekòl la. Mwen konnen ou vrèman entèlijan, men nou p ap ka kenbe w la. Nou te entèdi yon elèv soti pandan gen kou lekòl la. M pa wè Lovens. Tanpri di l pou mwen li sove lavi m. Si l pa t gentan vini ak klopidogrèl ak aspirin lan, m te ka pa menm rive lopital. Paske m t ap plede mande pwòf la pèmisyon li pa t menm vle ban mwen. Ok, akoz de ou yo mete Lovens deyò lekòl la. Direktè a voye l lakay li. O Bondye! Kisa? Direktè a ranvwaye l poutèt li te sòti a? Li pa t mande pèmisyon? Non, li te kouri al achte medikaman ann ijans san l pa rann kont de sa. Ouf! O Bondye! Sa m ta fè la? M pa konnen. Cheri, m antre wi ti kè. Oh, good papi. Apre sa fò etidye wi. Ok bebe, bon al benyen mi amor. Oh cheri, sa w gen la? Depi maten mwen santi yon tèt fè mal. M pa ka wè byen. M santi tout manm mwen yo fèb. Pafwa m anvi pale, men m pa kapab pale. Oh, kisa bebe? Ann tou al lopital. Mwen pè pou si se pa yon gwo pwoblèm. Wi cheri, ban m al chanje m pou m ale, paske m pa anfòm menm boo. Oh, kounya m chonje sa wi cheri. Mwen te peye kay la prèske kòb la wi. Oh, e vre Dan? Ouf, Senyè m santi tèt mwen ap manje m. Ban m al achte kèk konprime trankilizan pou ou cheri demen na ale. Bon, kounya mesye, sa k ap pase konsa? M granmoun, m pa ka fè yon ti pachat deyò. Fò l te gentan pwofite al nan ribanbèl li avèk makrèl li a. Bon, franchman, sanble si m pa fè zak sou youn, sanble yo p ap rete. Antouka, kounya, mwen mete dan nan tèt bar la. M panse m ap jwenn ase tan pou m mete bon kontwòl sou yo de a. Bon, sanble se pye m pou m met nan dlo vre wi, pou m fè ti zanzave a kite Darline, paske si m kontinye konsa, lè m ka pouse l anba l nan diskrèt m pa konnen. Premye ane wi, bagay yo pa mache pou mwen konsa. Dalonda abandone m, Daline nan mennaj. Poutan, li pap konprann non, yo panse lanmou se jis koze, bay repons. Fò timoun nan ka prè pou l responsab lavi l si l pran yon gwòs. En, fò yo gen ase laj tou pou yo panse ke afeksyon pa vle di sèks sèlman. Bon, m konn sa m pral fè wi anvan m al kay bòkò a. M ap pran yon ti tan pou m pale avèk Daline, petèt li te ka evite m retire lespri ti bway li a. Tout kou, match sa, m pa ka pèdi l, paske non sèlman m gwo ekip sou tèren, epi se sèl mwen ki abit. M pito bay plizyè katon wouj pou m genyen match sa. O Jezi! Pou direktè a pa ta reprann Lovens lekòl la, m pale avè l, m di l kijan se Lovens ki ede m pa t rive pi mal ak kriz kadyak sa, li pa vle tande m. Men gon bagay m poko ka konprann nan Lovens. Se kòmsi mwen wè sa m tande de li ak sa li afiche devan m se de pèsonalite. Ofon m santi Lovens rete menm moun li te ye lontan. Paske si se pa t sa, li pa t ap riske pou mwen. Ey, ti Sèso, depi maten ou rete nan gad seri, poutan menm manje mwen fè a ou poko manje. Ah grann, konbyen fwa m di w pou w bliye non sa grann mwen pa rele ti Sèso. Men ti Sèso, èske w wè e fòt mwen? Ok grann, mèsi, m ba w vag, paske m wè se bon espri a w fè. Johnny! Pase devan vin manje ban mwen tande. Gade lajè bouch je ti gason an devan kòm pile, ou pa ta di se krapo yo pile sou kò chimen labatwa. Bonjou dòk, kòman w ye? Wi, kijan m ka ede w? Bonswa madmwazèl. Bonswa doktè. Ok madam, chita non. Ou ka esplike m kijan w santi w egzakteman? Dòk, m santi fatig, m pa ka wè byen. Lè m ap vale yon bagay s on pwoblèm. Mwen vomi tou. E lè m chita pou m leve, m konn tonbe. Humm ok. Se premye fwa ou santi twoub sa yo? M te konn gen noze souvan wi, men se premye fwa mwen konsa. Bon, ok. Kijan w rele menm? Mwen rele Roza, Roza Sen Remi. Bon, Roza, m panse ou ta dwe fè yon sonografi wi. Ok. Doktè, kisa? Mesye, sispann enkyete w. Al chita nan sal datant lan silteplè. Ou menm Roza, vini avè m tanpri. Ok Roza, di m non, ou strese? Anpil dòk. Dòk, ok, ban m al pran yon ti desè avan m fè sonografi a. Jezi fè m gras non. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Darline chérie, manje a pare wi. Wi tant Pola, m ap manje aprè wi. Oh Darline, m twouve w tris wi sa w gen pitanm? Jodi a mwen te fè yon kriz kadyak lekòl la wi. Oh e vre cheri, papa w poko konn sa, ou pa di l sa? Li poko konnen non tant Pola, men se gras a yon ti gason ki rele Lorvens lekòl la ki fè m pa t nan mòg atò konsa, koz premye fwa m te santi atak la sakaje m konsa. Kiyès ou di ki sove w la? Lorvens, Lorvens li rele wi, ou konnen l? Non an sanble ak non mari m nan k te mouri a. Se li k te kouri al achte konprime pou mwen ann ijans lè li wè m te tonbe. Li te kouri soti deyò lekòl la san pèmisyon. Li sove m. Men malerezman. Men malerezman kisa Darline? Lè l retounen, direktè a mete l deyò lekòl la koz li vyole youn nan disiplin yo. Kisa? Yo mete l deyò? Men poukisa direktè a fè sa? O Pola, ou genlè ap kriye. Non pitanm, kè m jis fè m mal pou ti gason w ap pale a. Mwen rive tout nan vil la dèyè konprime Lovens te achte pou mwen an, m pa ka jwenn li. Bon, sa m pral fè la? Poutan depi maten m pa santi m byen. O, kounya m sonje sa wi. Dàn te di m Lovens te bay Johnny rès konprime yo. Bon, sa pral mande pou m al dèyè l ka Johnny la wi. Kèt. Oke. Ban m al dèyè l avan papa m vini. Rosa, ou gen yon timè serebral, sa vle di yon mas selil anòmal k ap miltipliye nan sèvo w nan yon fason ki enkontwolab. An bon lang kreyòl, yo rele sa kansè sèvo, e sanble se yon bagay ou pran nan fanmi w. O, kisa dòk? Papa m ki te genyen l wi. Pa gon tretman dòk? Di m non tanpri. Men malerezman, stad la gentan twò avanse. Se ap jis medikaman. E Rosa, m vrèman dezole anonse w sa. Daprè analiz ke nou fè yo, ou rete sèlman yon mwa pou viv. Kisa dòk? Pa gen moun? Wi, se kiyès? Yon zanmi Johnny, wi. Rantre non demwazèl. Ti kò a pa fin twò bon non ou konnen, n ap fè jefò. Kòman w ye? Johnny! Johnny! Kote w? Mache vin sou mwen. On konprime m te genyen ki rete nan men Johnny lekòl la wi. Ou pa bezwen wè, nan laptòp wi li rete. Men mwen wi grann. O, Darline, epa w la, sa w vin fè la?